Dènye tan sa nou wè 2 nèg sa yo ki gen yon bif du tac au tac, kote ke depi se Beken yo frape, Lokoday toujou reponn. Sa vle di depi youn frape, lòt la toujou prè poul reponn li. M pap ba nou manti plòg mwen yo, bif sa rèd anpil e anpil moun renmenl. E gen anpil moun kap poze kesyon èske Lokoday ap ka kenbe bif lan. Ta sanble pou anpil moun nan bif sa Lokoday se mayo fèb la. Alò m pap ajoute plis bagay, map tann nou nan seksyon kòmantè lan poun dim kisa nou panse apwopo de bif sa. Èske Lokoday fè pwa oubyen èske Zepekeno fè pwa osi? Alò map tann nou tout nan seksyon kòmantè la poun dim kisa nou panse de nèg yo. Pandan ke map tou rantre nan ti bout videyo sa kote ke Zepekeno te takle Lokoday. Si n renmen fè kòve n a rekonstwi yon lòt. Nan lis kaye trapè pa gen youn ki pa sòt. W ap pran vye bal lajan n ap bèdè pete kòd. M ap pase pran nou tout konn sa k rele batay. Vin gen foli loko nan raje a w ka pa jwenn plas nan mitan depi w konnen w pa bway. M ap toujou meyè jwè anyway anytime. Ou sou men w? Alèz, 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 alèz. M pap ba nou manti plòg mwen yo, jan ke anpil nan nou remake l, misye rèd anpil. Kounye a, ann al tande frap Lokoday lan. Trafikan trafike e sèl matisan w ka rive sa se trakit lan kap mikse m son abitan kap briye geng patizan m abrite m wè gen 3 tik lan kap tire e swadizan yap vire sèl lan blòk yo yo pap rive lwen wap viv an kachèt map mennen w vilaj map met a lapolis pou m vin pran w nan vilaj kout manchèt nan dan foto bal nan vizaj. Lokoday di Zepekino konsa, wap viv an kachèt, map mennen w vilaj, map met a lapolis pou m vin pran w nan vilaj. M pap ba nou manti blòg mwen yo, 2 nèg yo vrèman rèd. Kounya nou pral di m kisa nou panse apwopo 2 nèg yo nan seksyon kòmantè la. Daprè nou menm kiyès nou wè k pi fò e kiyès nou wè ki ka pase lèd nan bif sa? Alò si n te renmen videyo sa ba l yon like epi pa bliye abòne avèk chanèl la si w potko fè sa yon fason pou w ka jwenn tout sa ke nap pibliye sou chanèl sa. E map tou fè nou konnen se prèske chak jou nap gen pou n jwenn yon videyo nan stil videyo sa. Alò abòne yon fason pou pa rate anyen sou chanèl sa. Map di nou a la pwochèn pou yon lòt pi bèl videyo ankò. Trap Law Update.